jwenn seksyon kominal Benè. Bonjou, bonswa. Ou sou platfòm paw la ki se Foulit Magazine Haïti. Nou prezan jodi a nan lekòl nasyonal titèt twazyèm seksyon kominal Benè. Nou vini la pou n konstate kondisyon difisil elèv yo ak pwofesè yo ap fè fas chak jou pou kontinye aktivite akademik yo. Guys, kòman nou ye? An nou tande ansanm avè m deklarasyon Rudy Thomas Sanon fè sou swivi repòtaj nou te fè e nan lekòl nasyonal titèt la. Twazyèm seksyon kominal Benè. Map mete lekòl la sou ekran an wi Salomon. Full Hit Magazine Haiti ki tal fè yon Full Hit Magazine Haiti. Yon repòtaj la. E pa sèl foto sa k genyen. Lekòl sa se nan twazyèm seksyon kominal Benè li ye. Gade yon lekòl. Ti pitit nan mitan avèk djakèt la, se li menm ki pral fè repòtaj la pou magazin nan. Pase gen kòb pou lekòl sa yo fèt. Dola 50 lan se wòl li, se wòl dola 50 lan. Sa vle di lekòl sa lapli ap tonbe lekòl kraze. On fane ay lapli pa gen lekòl. Men sa k on lekòl nasyonal nan twazyèm seksyon kominal ki yon kote k rele Didè. Men ki jan timoun al lekòl nan peyi a. E nan sa yo nou te lekòl. Twòp bann nan nou se nan lekòl sa yo nou te ye. Avan n ale nan yon grann vil. Sa vle di nou konn sa yo byen. E nou pou ta denonse yo, men pati sa pa enterese nou. Paske nou vin Pòtoprens se vòlè nou vin vòlè, nou vin manje kòb avèk gouvènman an. Se manje nou vin manje kòb avèk gouvènman ki mele nou, ke moun, timoun ki leve bò lakay nou, ti fanmi nou, e moun, pitit moun nou te konnen, ki rete nan zòn nan, ki pa kite zòn nan, ki mele nou ke moun sa yo, yo pa ka jwenn bon lekòl. Kon la, kot sa FNE pa ka fè la? Bagay sa mande yon gwo bagay. Bagay sa mande, li mande yon gwo pwojè pou fè yon ti lekòl la nan dola 50 lan. Èske tès yo pa janm sispann fèt ann Ayiti? Pa sispann fèt. Èske menm avèk plywood nou pa bare lekòl la? Epi nou tout benyen vin la nan Pòtoprens, epi nou pa vle m denonse nou? Nou t ap ri m. Non. Mesye se an 2026 nou ye la. Byento 2027. Sa pa ka yon lekòl nasyonal ann Ayiti. Menm si pa t gen FMI. Sa pa ka yon lekòl ann Ayiti. Sa vle di nèg yo kontan lè genyen pitit moun k ap viv konsa. Nèg k ap pran plim, k ap ekri, k ap di m ap di betiz yo, poukisa nou pa janm pran plim nou ekri kont sa yo? Tout tan m ap pase sa yo nan emisyon m, poukisa nou pa janm, poukisa nou pa denonse Leta a? Full Hit Magazine Haiti.